deja koute emisyon la, m te di li, m te di just m anvi penyen, l ap di m wi, vin penyen. Men pou afè feyton, yo pa sponsorize ditou. Nou pa gen sponsor. Ok, donk, se di sponsor ta sipoze fè yon ti voye zye gade mesye dam sa yo k ap travay super byen. Donk, sponsor ta sipoze fè yon ti panche e sou mesye dam k ap fè feyton. Se ekstrèmman enpòtan. Nou nan diferan sektè e nan vi kotidyèn nan, nou nan espò, nou nan mizik, nou nan plizyè lòt domèn ki gen rapò avèk kilti. M panse sa, ok, feyton yo, nou sipoze panse avèk jèn sa yo ki vrèman trè popilè sur les réseaux sociaux, trè popilè sur YouTube, e ki gen anpil moun k ap gade yo, ki gen anpil moun k ap swiv yo, ki gen anpil subscribers, anpil abòne. Vrèman, se yon zòn ke mwen menm depi dè tan ke m te di m ap fè yon ti panche nan zòn sa. E petèt moun pa al nan zòn sa, pa gen vrèman de jounalis, pa gen vrèman de animatè, e de la tranp mwen menm jan m fè a, ok, ki panche sou zòn sa. E mwen menm pèsonèlman, m vle bay mwen menm pou mete yon spotlight an plis, nou deja genyen l deja. M panse ti limyè pa m nan, m ka mete l sou nou epi pa nou an ka pi briye. Wi. Ok, bon, nou te gentan fè chwa tout pandan nou, Milova t ap manje, nou pran douch, nou pran galri, salon, balkon, e j'en passe. Donk nou, m panse nou te gentan di prèske an majè pati tout bagay. E si gon bagay yon moun pa konnen de Milova l ta renmen konnen la, se kisa l ye? Yon bagay de ou menm. Tankou kisa? Nenpòt bagay. Yon bagay moun pa konnen de ou menm. Tout moun konnen mwen renmen ri, m cool, m dwòl, tout sa. Ok. M pa wè sa lòt bagay non. Kisa k fè w fache? Ah, m gen gwo san, m pa konnen. M fache pou nenpòt ti bagay. Nenpòt ti bagay, ou sipoze jere sa. Ou sipoze jere sa. M kòmanse jere sa. Ou kòmanse jere sa, ok. E ou sipoze travay sou sa. E lè w sou plato, ou menm jan tou, kolerik, emosyonèl, lè w sou plato? Wi. Jeneralman, wòl ou jwe yo tou, ki stil de wòl yo ye? Wòl ou konn jwe yo? M toujou jwe wòl inosan, wòl moun k ap pase mizè. Donk, dans le prix de l'ignorance lan, m ti jan, m jwe yon lòt pèsonaj. Ok. Ke m pa t konn abitye. Wòl bandi pa tèlman, m pa tèlman retwouve m ladan yo. Ok. Konprann? Men, lòt wòl yo, m jwe tout wòl. Ok, ok. Men nan ki wòl ou pi alèz? Se wòl sa w di nou an la? Wi. Wòl inosant, wòl manman, wòl mizè, donk se wòl pa m yo ye. Ok, enteresan. E ou gon mesaj espesyal kanmenm ke w ta vle voye bay chak jèn k ap gade nou la, youtubè, e k ap gade nou la, e moun ki nan koze feyton, nan koze, nan menm domèn ansanm avè w, nan menm branch avè w, gon mesaj espesyal ke w ta vle voye ba yo, tu peux regarder la caméra par ici, et puis comme ça tu envoies le message. Ok. Clair et net. Ok, mesaj pa m pou tout jèn k ap gade m la jounen jodi a. Donk tout moun ka wè ke Fredly sot monte lakay mwen tou sa. Pou mwen sa se yon kòmansman. Sa se yon kòmansman li ye, donk m poko vrèman satisfè. Gen anpil moun k ap di wi Milova ap byen viv, byen viv, byen viv. Yes, m ap byen viv. Men m pa t janm konsa. Li pa t janm konsa. Donk gen anpil moun ki toujou ap kritike moun pou pase yo, donk raple w kote w soti, tou sa. Mwen menm, m sot trè ba, m se yon pitit sòyèt. Tout comme moi. Bon. Wi, m se yon pitit sòyèt, kote m ye a, jan m ap viv la, se pa konsa manman m ap viv. Ok, m chwazi viv konsa. Manman m p ap viv nan yon kondisyon ki mal non, men jan m ap viv nan pozisyon m ye la, manman m pa nan pozisyon sa. Donk m travay trè di e m te gon konviksyon. Paske lè m nan sinema, tout moun ap dekouraje, manman m mete m deyò, yo mete m deyò lekòl mwen. M vrèman pran anpil imilyasyon, tou sa, m konn mande moun kay pou m jwe, yo fè m malonèt. Ok, donk m te di konsa ke lè m gen mwayen, bon pou kay sa, m p ap bay manti, m soufri anpil. Anpil, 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 anpil. Paske w ap peye yon kay le mwa, w ap peye dlo, w ap peye wifi, w ap peye manje, w ap peye sèvant. Tout bagay. Li pa fasil ditou. Men, m rete fyè, m pa plenyen mizè m bay moun, m travay di e m pa dòmi vrèman pou m fè tout sa m ap fè. Paske m konn sot nan tounaj a 9 è di swa, 1 è di maten m poko dòmi, m ap modifye, m ap ekri, m gen tounaj demen maten granm bonè pou m fè. Donk sa m ka di, telefòn ki nan men nou yo, nou tout jèn k ap gade m yo la, pa itilize l pou denigre yon moun, pa itilize l pou fè foto kò w voye bay yon gason, itilize l pou fè yon biznis. Gade kote manman w ye, gade kote w soti, di men kote m vle ale. Se pa di l nan bouch epi pa travay. Mwen m p ap ba nou manti, m soti trè ba. M sonje lè m t ap fè sizyèm ane fondamantal, lè pou m al konpoze, gon dam ki rele Madan Nikola, manman m te mande l achte farin. Manman m se yon machann pate. Manman m te mande l achte farin, epi li di manman m konsa, paske manman m te dwe l deja. Li di manman m konsa, li vin mande manman m kòb la, kounye a manman m di, a, m pa gen kòb la non. E èske ou ka vann mwen? Epi si m ap vann sa w vann mwen yo, apre sa m ap ba w manman lajan, epi ti benefis la m ap travay li pou m repeye w ankò. Li di manman m konsa, wi, l ap revann li, epi lè sa mwen m te tou piti, manman m kontan, manman m di pa gen pwoblèm, ban m pran yon sak, epi l di manman m konsa, m a pral vide l nan yon latrin, lè sa m te rete anba tant, m a pral vide l nan yon latrin, donk w a pral mezire li, epi w ap bay pitit ou yo manje. Donk depi lè sa m te di fòk mwen rive nan lavi m, bon la se kòmansman. E jiskaprezan sa sou kè m, n ap jwenn pati sa nan Le Cri des Guinouans, paske tout feyton m yo gen istwa m, gen istwa manman m, gen istwa fanmi m ladan. E m te fè 2 zan chita andeyò, m pa t al lekòl. Donk, lè manman m t al mande yon tonton m prete kòb pou l te voye m lekòl, li di lè m fin konn li, se gason m pral ekri. Donk, pa pran telefòn ki nan men nou an pou n itilize l pou n ap joure moun, fè zen sou rezo sosyo, tou sa. Gade pozisyon paran w, gade kote w vle ale e gade kote moun lakay manman w soti. Toujou mande manman w, eksplike m pase w, eksplike m istwa w, tou sa. Donk, manman m fyè de mwen jodi a. Si manman m dwe yon moun yon 5, 600 dola ameriken, mwen m ka peye l. Donk, se sa m ka di, m pa ka di plis. Donk, m panse yon pwochèn fwa lè Fredly vin lakay mwen, se pa pozisyon l ap jwenn, l ap jwenn nan yon pozisyon ki pi wo. Paske chak ane m vle moute pi wo. Se sa. Waw, mesaj ou a touche anpil. Mèsi, e m fyè de mwen menm paske l se yon machann pate, li still toujou yon machann pate. Waw. Kò m fè chè de poul wi. Bon se sa, paske se youn nan rezon m pa bwè alkòl, m pa al nan pisin, m pa al nan lanmè, m pa sòti, m pa, nan sans sa zanmi yo toujou ap di m pa eklere. Tu t'adonnes à ce que tu fais. Vwala, wi. Se tout mwen. YouTube la, ekri feyton, modifye, tout sa. M pap di anyen de plis. M pap di anyen, m pap di anyen, absoliman anyen, anyen. Paske mwen menm pèsonèlman, mwen toujou pale avèk anpil nan nou menm k ap gade m la, pou m di nou ke itilize telefòn entèlijan sa ki nan men nou an, e poutèt sa yo rele l smartphone, itilize l. Mete w entèlijan tou menm jan avè l, itilize l, pa pou denigre moun jan ou wè Milova sot di la la. Ou ka itilize l a d'autres fins. Entènèt ke ou peye a pou w fè yon vye kòmantè, pou w panse ke sa ka detwi yon moun, gen moun ki ka pran nan entimidasyon w vrèman, gen moun ki ka pran nan kapris ou, epi ki ka, e sa a, mesaj sa ke w voye ba li an ki negatif lan, li ka jwe sou moun sa a, li ka fè gwo enpak sou moun sa a. Travay sa a w ap fè a, chèche yon lòt djòb pou fè. Paske avèk telefòn nan, sèlman ou ka fè lajan, ou ka viv pi byen ke mwen menm, ou ka viv pi byen ke Milova, ou ka kreye yon bagay ou fè ansanm avè l. E ankò yon fwa, mèsi Milova. M panse la, reyèlman, n ap mete yon tèm a show sa. E m santi m touche pa mesaj sa ke l voye a paske mwen menm mwen se yon fèvan, yon fèvan mesaje nan nivo mesaj ke w wè li voye la, ki vrèman trè touchan. M espere ke l ap itil ou, e li ka itil yon ti fanmi w, li ka itil yon zanmi w, li ka itil yon pwòch ou. Ankò yon fwa Milova, mèsi bokou. E anpil motivasyon. Jan w di a, mwen swete lòt fwa m ap vin la, li gen dwa pa la. Lòt fwa, li ka bokou pli grandyoz. E lè sa ka yon espès dinogirasyon, li ka yon grand premyè. E pou envite tout zanmi, pou envite tout laprès, e pou di vini, epi lè sa, gon diskou ke w pral bay, pou fè tout moun konnen men kote w sòti. Ok, donk ou itilize de pase w, de pase paran w, de pase manman w, sa manman w viv, epi ou kenbe yo kòm motivasyon, epi ou kreye pèsonaj sa jodi an sou sa. Donk m panse si manman m pa t konn eksplike m sa yo, m pa t ap la. Paske lè m vin konn pase manman m. Sa yo stimile w. Ya, lè m vin konn pase manman m di, pwogram, zanmitay, tout bagay, fè nenpòt bagay pa pou mwen ankò. Donk m di m gon konviksyon, m di m gon kote m vle ale, e kote m vle ale a jiskaprezan m poko la, jis m ap goumen toujou, n ap bat dlo pou n fè bè. Men m ap rive kanmenm. Bravo ma chérie. Mèsi. Ok, medam, mesye, ça a été super. Encore une fois, merci à Milova ki te aksepte nou lakay li. Mèsi a chak grenn moun ki te gade nou sou YouTube. Mèsi a chak grenn moun ki pral subscribe channel nou an, paske jeneralman moun yo gade show yo, men pa kont yo pa abòne. Si telefòn ou an li an mòd anglofòn, w ap wè l ekri subscribe, tandiske si se an mòd frankofoni, w ap wè li ekri abòne. Donk fè egzèsis sa. E si se an kreyòl, l ap di w klike sou ti bagay ou wè ki gen bò klòch la, peze l. Ok, epi laissez-nous également des commentaires et likez nos vidéos, likez nos shows, partagez-les également. Epi kòmsa, w ap ede nou fè travay la. E se meyè fason ke ou kapab patisipe, ou kapab moutre nou jan ou manifeste lanmou w pou nou menm. Merci tout le monde. Rendez-vous sous peu pour une nouvelle édition de Freddy Jean-Baptiste. Lakay ou Show! Bye bye.